Bonsoir, Koze, bwòdè, koze, man. Ap fè koze, granmoun. Ah, monchè, ban m di w non. Ou konnen, m pa konn anyen byen ke nan telefòn. Sa vle di, mwen gen yon iPhone 11. M gen yon pakèt aplikasyon sou li, m bezwen ke l enstale. Men, m bezwen ke l enstale yo pou mwen. Ou konprann? Byen enstale yo pou mwen, baz. Tanpri. Dezenstale aplikasyon m mande w, m pa mande w, m pa mande w mwen striptease. Dezenstale yo ban m. W ap retire WhatsApp la tou? Zanmi, pa ban m Chinese. M di w dezenstale tout aplikasyon yo pou mwen. Non, monchè, fò m mande w paske ou konnen manman w fanmi yo sansib pou ou anpil menn. Lè w retire WhatsApp la kounya la. Sa se yon lòt pwoblèm menn. E lè pou yo tande w menm? Ah monchè, ah, m pa bezwen ke tout bagay sa yo. E dezenstale tout aplikasyon ki sou telefòn nan pou m ka fè sa m bezwen fè a. Ah, ou gon bagay w anvi fè sou li? Wi. E lè m fin retire tout bagay yo nèt sou li menm, kisa w ap mete sou li menm? Monchè, m bezwen dezenstale tout aplikasyon yo pou m kapab telechaje videyo pòno. Gwo vòlè. Vòlè konfime.